Ban m di w Kòk Letan, sa k ap pase w konsa? Sa k ap pase w konsa? Mayli, m pa bezwen konn sa w ap di nan, m ap vin kote w Mayli. M ap vin moutre w po piman avèk grenn piman sa k pi pike. Gon zòn k rele Punta Cana kote touris desann, sa w wè n ap fè? Nou pral pran yon ti plezi la cheri. Jodi a menm wi, tousuit, kounye a la menm. Poukisa? Kouzin mwen, nèg la manje kouzin mwen kounye a la. Pou m etenn souf nèg la kounye a misye ap pale. Misye ap pale pou m domaje l. Domaje l kisa? Etenn souf tenten. Ou gen tèt ka pèdi monchè. Prefere manman mete w deyò paske se plim ou, paske se kouche pitit fi l la kouche w oubyen w kouche l, pase li mete w deyò pou kadejakè. M ap di manman m konsa, se yon moun ou te tiye k fè yo mete w deyò. E gen plis toujou. M ap di l ou te vin manyen m. Te vin fè kadejak sou mwen pandan l pa t la. Mwen menm? Wi, ou menm. Ebyen, sa w di? Kisa pou m di, matmwazèl? Ebyen, ou pa sou sa? Non. Ebyen, jan w tande l la, konsa m ap di manman w. Si w chanje ide, si w sou sa, mwen nan chanm mwen w a vin kote m. Ou fin pale, wi. Ok. Bon, ou prèske rive? Monchè, ka pèdi monchè, mwen nan cho, ka pèdi monchè, ka pèdi mwen nan cho monchè, mete m nan machin avèk kolèg mwen, ka pèdi menn, m pa, nèg ap pale espanyòl, m pa konn sa l ap di m nan ka pèdi. Nan ki cho ou pran kòk? Nan ki cho? Kòk! E nan Uber ou ye wi menn. Lè w nan Uber a pa gen anyen ki ka rive w non menn. M ap swiv ou la. Di machin nan li vini li pran m ka pèdi li deplase avè m pou fè machin nan vin pran m bon m pa konn sa pou m di ka pèdi m pa konn kot nèg la pran m nan fo pa gen dout m pa konn wout yo. Kòk e non taksi ou ye ou pa bezwen di anyen avè misye. M ap swiv ou la sou sistèm konpayi an m ap swiv ou. M wè tout pakou machin nan fè. Ou prèske rive la wi menn. Ou wè m prèske rive ou wè m? Bon m wè w monchè, mwen wè w wi menn. Ah bon ok Kapèdi, m ap vini pase Kapèdi e sove m sove pou m kouri vin jwenn ou la yo Kapèdi, gen bagay pou m di w wi, lè fò n pale. Epi mwen men sòti m ta pral sòti, lè w di m sa ou di m ou gen yon ijans w ap vin kote m, kounye a m tou rete menn, m tou rete tann ou, se ou m ap tann la a menn. Pa gen, wè, ya, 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 ou te prèske rive talè a menn. Ah ou bè ok ok e ou devan men map vini men machin nan pou mwen ou devan men fèmen men map vini. Chè, kòk sa e lakay mwen menm. Lakay ou? Lakay mwen se lakay ou, ou konn sa deja pa vre? Wi, Kapèdi. Chita menm, chita. Monchè, Kapèdi, m gen kont pwoblèm mwen la, Kapèdi. Chita kote ou vle menm. M gen kont pwoblèm mwen la, Kapèdi. Ki pwoblèm li ye kòk ankò? Monchè, men sa k pase Kapèdi. Ou konnen m te pale w, m te di w se yon moun ki te ban m yon kote pou m rete Kapèdi. Wi, wi. Kounya, sa ki vin pase, Monchè Kapèdi, m sot nan pwoblèm mwen. M sot nan pwoblèm mwen. M annik rive lakay la, se nan yon lòt pwoblèm m soti Kapèdi. Kapèdi, m santi vi m alanvè Kapèdi. M annik rive lakay la, ti pitit la soti pou met men sou mwen nan kay la Kapèdi. E manman l pale avè m pou m pa, kòmsi pou m pa, pou m pile 13 men, pou m pa pile 14 men. An ti poulèt la, wi. Ti demwazèl la. Wi, wi. Epi ti poulèt la, ou gentan konprann e konsa n te konn pale lontan. Monchè, kounya Sa w fè kòk, sa w fè? Kisa pou m fè? An, pou mwen, ou panse m ta pral ouvè vye m ba li? Bon, mwen ta avè m Kapèdi. Si m manke, si m ta manke fè yon bagay avè l Kapèdi, e la m ap tonbe Kapèdi. Ah, fò w konn sa. Fò w fè atansyon. Kapèdi, fò w fè atansyon tou. Wi. Ou di ou gen sa, ou dwe gen toulède. Ou dwe panse a toulède bò. Ou wè la, ou dwe panse avèk toulède bò yo kò. Monchè, sa k pi rèd la Kapèdi, se de gwo pwoblèm m gen la. M vin kote w pou ban m on konsèy de toulède pwoblèm sa yo. M ap pran youn aprè lòt kò. Paske sa, sa w pale avè m nan la, m poko wè kòman. Nou poko fin, fò n rezoud li avan. Ok, men kòman l ye? Ti pitit la di m konsa, kounye a mwen pale avè l, m esplike l, m di l konsa, men kòman mennaj mwen te fè m wi, se yon zanmi m ki te ban m yon pwazon, m te ba li. Kòk, ou al rakonte moun yo bagay sa? Bon, Kapèdi, m pa ka kenbe pawòl. Sa dwe rete yon sekrè pou. Oh, depi lontan lestomak ou glise vre. Kapèdi, monchè. Kòk, m panse w te kite wi menn. Non, depi pawòl la sou lestomak mwen, fò m di l Kapèdi. Leve lang ou mwen. An, gon ti operasyon pou yo te fè w depi lè avan te gen 6 an. Non, menm si yo fè m nenpòt operasyon, lestomak mwen pou yo retire sèlman Kapèdi. Kounye an, m fin pale avè l. M esplike l sa, li di m konsa, lè l mande m pou m al an relasyon avè l, m pa vle di m konsa, depi m pa dakò al kouche, pou m kouche avè l, l ap di manman l, s on moun misye k fè m la. Kapèdi manke mouri, Kapèdi. E sa m t ap di w la, fò w panse a toulède bò yo. Paske gen yon bò l bon pou ou lè w pa kouche l la, gen yon bò l pa bon. Bò l pa bon an pi grav toujou kòk letan. Ou konn sa k pase kòk? Wi, direktè. Si se te yon ti kabrit, m t ap di w kòche l. Piske se yon ti poulèt li ye, plimen l. Men di sa k fè m di w sa? Ou wè lè fanm nan vle pou kouche avè l la, ou pa vle a, lè sa w vin eksite l. Fanm pa renmen pèdi. Depi fanm nan vle yon bagay, li pral dèyè l jiskaske l jwenn li. Ou wè si l pa ka jwenn li, l ap vin fè w yon mal. Ki mal li ka fè w? Li ka di manman l ou dèyè pou vyole l nan kay la wi. Ou gen tèt Kapèdi monchè. Prefere manman mete w deyò paske se plim ou, paske se kouche pitit fi l la kouche w oubyen w kouche l, pase li mete w deyò pou kadejakè. Wè si l mete w deyò pou kadejakè, li pi mal pou ou nèt. Non sèlman l ap mete w deyò, l ap fè moun pou ou, men ou pa janm jwenn yon moun pou ou nan Sendomeng. Menm mwen menm li ta di m sa, ou wè m toujou di w lakay mwen pou ou la, lakay mwen pou ou, m pa t ap resevwa w ankò. Madara, ou wè sa m ap di w la? Pa gen moun omond ki ka enpeche m fè sa m ap fè a. Pase mwen menm, kouzin sa m te genyen an, se yon kouzin ki te tèlman enpòtan pou mwen, mwen menm, tèlman l enpòtan pou mwen, m pral fè tout sa k gen pou m fèt. E pou mwen, pou m jwenn pwoblèm nan, epi pou m rezoud pwoblèm nan a kòk letan. E fò m manje misye kanmenm! Tann, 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 la. E ou te ka, si e te djab, se te djab ou yo t ap bay misye pou te fè lajan. Ok. Ou pral touye nèg la, ou pral gaspiye vyann nèg la. Monchè. Bon, bon, tann, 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 tann. M ap tande w. Men sa pou ta fè. W ap rele misye. Rele misye. W ap rele misye, w ap envite misye lakay ou, w ap donmaje l. M ap donmaje l. Kite yon mak sou misye, kite yon mak pou l pran leson chak lè l gade l pou l konn sa l fè a. Donmaje misye, zanmi. Donmaje misye. Se kòmsi e souf li pou m ta etenn. Lè m fin etenn souf li, se domajman sa a pou m bay. Sa w di la menm? Lè w etenn souf li a, e touye w touye l ankò. Gaspiye w gaspiye l. Monchè, m ap di w yon bagay. Wè, ou konn sa k pase la? Sa w konnen k pase la? Ki fè bagay sa pa t rezoud? Paske m fè yon tan Ayiti la, m gen kèk bagay m t ap rezoud ak kèk senatè, depite. Rezoud pwoblèm pou nèg yo, m t ap travay. Kounya la, m tounen sou beton an nan Sendomeng la, m tounen pou di. E m ap bay solisyon nan lavi kouzin mwen an pase mal. E pa t menm ou ye fò tande. Monchè m pa bezwen pale ak kòk letan non pase wè misye, misye yon kokorat li te ye, yon nèg de po bounda l, m pa t bezwen misye pou kouzin mwen an. Misye yon bon kokorat li ye. Pa gaspiye nèg la pou granmèsi. Paske gen anpil ka k rive konsa, pa gaspiye nèg la pou granmèsi. Rele nèg la. Kòm m pa t la, ban m kle machin mwen, m ale, pase, ou wè sa w wè m di w k ap fèt la, se sa k ap fèt. Machin nan ap lave papa. Machin nan ap lave? Gade, pa gen lòt solisyon nan sa w wè m di w la. Enben fò w tande m tou. M ba w konsèy monchè, fò w tande m monchè. Mwen di w rele misye. Ou mèt mare kò w. Mare kè w, rele misye, pale ansanm avèk misye. Lè w wè, rele misye envite l lakay ou. M pral panse. Donmaje l. Donmaje misye. M pral panse. Olye w gaspiye. N ap pale. Enben, tande sa m di w la wi Nikola. Gade, m ap panse. Oke Nikola. Ou wè sa m di w la? Tande sa m di w la. Tande. Oke frè. Talè, n ap pale. Kouzin mwen, nèg la manje kouzin mwen kounya la. Pou m etèn souf nèg la kounya misye ap pale. Misye ap pale pou m donmaje l. Donmaje l kisa? Etèn souf tenten. Mwen menm Nicolas m tou la wi. Kisa pou m fè nan ka sa? Èske nèg la ale? Monchè, m pa konn se nèg la. Ou wè jodi a m wè l, Kapèdi. Yo, ou dwe al lakay madanm ou nòmalman, wi, bro. Menm jan m te di w. Ou di m al lakay li? Ou dwe al lakay madanm ou, wi. Paske, fanm nan di w e tonton l ki vini. Si se tonton l ki vini, se ke l pa vle pèdi w. Li gen yon avantaj nan ou menm ke l pa vle pèdi w, li te ka jis di w konsa li pa bezwen w ankò, si l di w se yon tonton l ki vini, li pa vle pèdi w, ou pral frape pòt lakay li, ou pa gen menm yon rad, yon djakèt lakay li, ou te sòti a tout afè w nèt. M gen rad wi lakay li monchè Kapèdi, e de grenn rad manzè ban mwen monchè, li gen li ka sere yo Kapèdi. Monchè, si manzè te vle fè bagay yo pi byen, pi byen, si manzè te dwe fè bagay yo pi byen, li te dwe fè bagay yo pi byen. M gon vès li te fè mwen Kapèdi, vès sa lakay li a, vès sa lakay li a. Fè kòmsi se vès la w al chèche. Ou fin pale. Ou gen tèt ou Kapèdi. Ou pa p ret nan lari w ap di konsa pase m vès la non. W ap frape pòt la kou kou kou. Pou l ouvri pou ou, pou w al chèche vès ou, si w wè lòt moun, ou salye moun, bagay sa, w gade pou wè si l pa prezante w kòrèkteman. Ok Kapèdi. Mèsi Kapèdi mèsi. E sa k fè depi ti pwoblèm m gen, se kote w pou m vini. M di m pa ka gen lòt pwoblèm mwen menm pou m pa vin kote Kapèdi. Monchè, mèsi anpil Kapèdi. Fanm nan Sendomeng pa fasil non kò. Avan w wè m gen fanmi sa ki stab la kò. M pase anpil mizè, m pase plis pase w wi kò. Ok, Kapèdi men sa m vle di w. Premye bagay ou di m, ou di m konsa, ti demwazèl la, si m pa kouche l, l ap pi mal pou mwen. Fò w kouche l. Dezyèm bagay ou di m Kapèdi, ou di m konsa, al kay fanm lan. Gon twazyèm bagay, lè w ap kouche ti demwazèl la site non m. Monchè Kapèdi m deja gen pwoblèm w ap fè m wi Kapèdi. A monchè a monchè ou pa ka ale fò w bon je avè mwen kò. A monchè Kapèdi m p ap rete monchè. Menm bagay ou te fè m nan menm ou pral depoze m oubyen w ap fè menm machin nan al depoze m. E bon m ap fè Uber a pou ou ankò. M ap fè Uber a pou ou. L ap vini rapid wi. M ap fè Uber a. Monchè Kapèdi fò m al kay fanm nan. E kay fanm nan pou m ale. M pral annik sot kay fanm nan epi pou m al kouche ti pitit la jan w te di m nan. Ki pwoblèm ou pa ki pwoblèm w ap rezoud avan la? Kay fanm nan ou prale avan? Ti tato, sa cho sa. M poko konnen, depi m nan lari a m ap konn sa m fè Kapèdi. Epi m ale Kapèdi. Pito al depoze m pito Kapèdi, l ap pi fasil pito Kapèdi. M santi w prese kòm, ou poko ap fini la. E pandan m nan zòn nan la, m gon patnè m ap tou tcheke menn. M ap tou tcheke misye paske misye gon bagay nan men m gen 15 jou pou m ba li l baz. M poko janm ka ba li l paske m pa janm fè zòn sa, m pa fè zòn sa fasil. Ou konnen m okipe anpil menn. M pa gen tan pou m fè l. M ap wè madanm mwen ap tann mwen la, m ap prese, m ap annik bay misye bagay la. Epi mwen pou m ka pou m al depoze w. Anben bato bon mwen m pa gen pwoblèm non. M pa pran tan non kòk paske m wè w prese. E jan m di w la menn piga bay tèt ou pwoblèm kòk. M gentan di w tout sa pou w fè menn pa bay tèt ou pwoblèm. Nan Sendomeng pa gen tèt cho menn. Wi. Nan Sendomeng pa gen tèt cho baz. E baz pa m ou ye, ou konnen mwen menm m toujou la pou ou menn. Anben monchè bòs mwen tout bagay yo nan men w deja. E ou konn tout bagay deja. Ou ban m ide a mwen m ap pran ide a menn. Fòmat mwen menm ti dam lan, m ap fè lavi avè ti dam lan. Epi lòt madanm nan fò m al lakay li menm. Pase Kapèdi m pap ba w manti, m santi lespri m toumante, m santi m pap viv menm. M santi m pap viv menm menn. Wi pou ka konn sa k genyen, paske fò w konn, ou pa ka ret konsa kòmsi w ap panike, panike men w pa, fò w konnen sa k genyen, fò w abòde pwoblèm nan, fò w antre nan pwoblèm nan pou konn sa k genyen. Wi monchè, sa w di a enpòtan papa, e sa k fè depi yon nèg w ap pran fanm fò w toujou gade ki fanm w ap pran menn. Monchè pou mizè m konnen m pase, men pou Bedou Kapèdi fanm lan depanse anpil kòb pou mwen Kapèdi. Li depanse anpil kòb pou mwen, li ban m machin pou m vire, li fè anpil bagay pou mwen menn. Byen ke premye ti fanm m te gen an te fè plis toujou, ou konprann sa m di w? Men li ban m machin pou m vire, li ban m kòb. Men malgre l fè tout sa, depi w te gentan pote non mari fanm nan, gen yon respè pou fanm nan. Gon respè, e poutèt sa w di m al lakay li, e poutèt sa mwen fòk m al lakay li menm. Pou manzè respekte moun. Gon respè pou fanm nan ba w, yeah, fò manzè respekte moun monchè. Fò manzè respekte moun monchè. Si manzè pale avè w nòmal depi okòmansman menn, ou t ap fè bagay yo non monchè. Wi m ta oh non li tap dim sa, m ta gentan konprann li tap annik dim nèg la ap vini mwen m ta gentan kouri al kache, kounya la kareman l pranm li metem deyò kapèdi, el metem deyò avèk 2 ti grenn rad ankò l kenbe tout rad mwen, frekansite monchè, frekansite kapèdi monchè. Madam Dorè monchè, yo, sa k gen la? Gade yon nèg mesye! Yo pa gen tan. Epa m pa janm wè w men. Pa gen tan men, pa gen tan. Monchè dat map tann ou men, epa m pa janm wè misye men. Bon, pase la m pap rete non men. Ou konnen, ou pede di m pote l ba ou m pa gen tan. Ya men. Pandan m pral mennen misye anwo a la, m wè bò lakay ou pase m di ban m tou ba ou. Ah ok, misye vin mennen ba w isi a? Anhan, misye e patnè m wi. Patnè m nan m tap di w la. Ok men big, e kapèdi ban m tou fè apèl la. Map tou rele fanm nan pa tap menm al depoze m lakay mwen ankò, ou tap tou al depoze m kay fanm nan. Ou di w bon ide la. Wi misye gen apèl lap fè. Wi. Ou mèt chita monchè. Monchè m pap rete non. Biko m pap rete non baz. Monchè talè talè. Bon bon eh bon m fè koton bagay pou nou bwè menm. Non non monchè non monchè nou pa sou alkòl. Yo misye bon patnè baz. Depi ou wè depi wap wè nou pa jwenn mwen. Lè fini tout sa m ka fè pou ou misye ka fè yo pou ou tou. Si m pa la. Misye ka jere tout bagay pou ou baz. Alo? Se kiyès? Alo? Wi, Mayli. Ban m di w yon bagay. M sot wè w tande Mayli. M sot wè w. M sot wè w. Ou wè sa w ap fè a? M konprann sa w ap fè a trè byen Mayli. E m ka di w sa, m mande Bondye sa m ap mande a touye m Mayli, sa w ap fè m nan p ap pase. M sot wè w ansanm avèk pil nèg long bay cheve w la. Ou konn sa k pase Mayli? Ban m di w Kòk Letan, sa k ap pase w konsa? Sa k ap pase w konsa a? Mayli, m pa bezwen konn sa w ap di nan, m ap vin kote w Mayli. M ap vin moutre w po piman avèk grenn piman sa k pi pike. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Kòman pa fè sa? Kòman pa fè sa? Kòman pa fè sa? Non, ban m di w, tande m cheri, tande m, di m ki kote w ye m pral kote w pito. Mayli, m pa bezwen vin kote m Mayli. Avèk kote m w ap vin di m pa bezwen vin kote m Mayli. Sa ki enpòtan, m ap vin kote w, m ap vin moutre w, m ap vin moutre w sa m peze. M ap vin kote w. Kòm ou te di m se tonton w k ap vini, enben mwen menm m ap vin fè konesans avèk tonton w nan Mayli. Pwen ba! Di m. Oh oh. Alo? Alo? Oh oh. Eskize baz mwen, e pa fòt mwen. Monchè, banm di w bagay, pawòl pa pou ou. Alo. Alo kòkòt kòman w ye? M anfòm kòkòt, kijan w ye cheri? Pa depi lòt jou m pa tande w. A pitit Modlove, m pran nan cho, m pran nan cho pitit. Nan ki cho w pran? Pitit sa w pa janm pa pran nan cho w menm. W ap mande pitit, sa w konnen k pase m la? Ki? M pa konnen w poko esplike m kòkòt. M soti m al achte yon bagay pitit ansanm avèk mari m nan, ki moun ou konnen m kontre? M poko konnen non. Ansanm avèk kòk letan. Ki bagay? Enben misye son pongongon li ye. E pa tout pongongon pitit. Sa k pi di an ankò l fè m konnen ke l ap vin lakay mwen. Oh oh! Hey! Gad on mesye. Enben pitit ban mwen yon ti konsèy cheri. Di m non kòkòt. Ou konn sa w ap di mari w la? W ap di mari w la gon zòn ki rele Punta Cana. Se la touris desann cheri. Se la touris desann tout granmoun se la yo desann. Sitou nèg la pwopoze w maryaj kòkòt. N ap tou byen pase la. Di l konsa, n a pral Punta Cana pou n al pran bèl plezi. Epi, w ap, m ap desann lakay ou a. E pa bagay pou fè demen si Dye vle, bagay pou fè konnya wi. Wi, di m non, di m, esplike m pitit. M ap ekri nan yon papye. M ap ekri alkila epi m ap ekri an fransè. A enfermer. Epi m ap mete nan pòt la, epi se desann. Bon ide ou ban mwen la vre wi, bon ide wi, di m non, di m non. Bon cheri, ou konnen kòb la gwo nan tou. Epi w ap fè yon de twa jou Punta Cana, aprè w ap tounen vin nan kay la bak. Sa w di an se vre wi kòkòt. E sa m pral fè wi. Mesye an deyò a li nan machin nan pitit, l ap ranje yon bagay nan machin nan. Se pa kot misye kounya m pral pale ansanm avè l tande. Enben oke cheri, m ap tann apèl ou. Pa gen pwoblèm, m ap rele w bak kòkòt. Dakò cheri. Ok. Oh cheri. Sa w fè? Mwen anfòm cheri. Kote w ta prale deyò a la? Mwen fè sèvis nan machin nan. Sa l ye cheri? Machin nan tonbe avè nou wi. E vre. Machin nan chofe. Vini cheri pou n pale, m gon bagay m bezwen pou ou. Machin nan chofe, sa l ap fè? Ban m di w cheri. Sa l ap fè cheri? Gon zòn ki rele Punta Cana kote touris desann. Sa w wè n ap fè? Nou pral pran yon ti plezi la cheri. Jodi a menm wi tousuit kounye a la menm. Poukisa? Kòman poukisa cheri? Nou pral pran ti plezi cheri. Ah cheri, nou fèk vin la, nou fè 3 jou deyò, nou relax kay la. Ah non cheri, ou konnen bèl kote, kote touris ye bagay sa, nou pral gad bèl bagay, nou pral pran ti plezi cheri, ou konnen. Cheri antouka, m pap fè yon pa kita, m pa lage w, m ap relax mwen lakay la madanm. Ann ale cheri, ou konnen, nou pa ka pa pran ti plezi nou, ann ale. Jan m di w la, pa gen anyen k ap fè m kite kay la.